Fefe? Ki fè w kite mezi sou moun jodi a la? Ou pral wè dife grann ou la baz. Sa e pa ou menm? Lage m tande! Lage w nan kisa m pral lage w la? Ou wè l kenbe m? Sa w gen avè l la? Mwen li vin kenbe m. Kisa m fè w? Bon, bon, sou kò w, sou kò w. Sa w fè la, sa w fè l? Bon, kòm mezanmi ou ye, ban m esplike w. Ok. Depaske w la, rale kò w, ban m esplike w. Trak Pepe, depi tann dat m kite avèk Trak Pepe. M di l pa ni ekri m sou telefòn mwen, pa ni rele m. Li pran 9 è di swa la pou m mède m wi. M rele w, m ekri w sou telefòn ou. Ou di nou pa ekri l, pa ekri l menn, pa ekri l. M konn nan pede ekri l, m konn nan pede rele l. E kwa te di m ou pa konn ekri? Ok. E pa di l tou ou ekri l la? E pa voice m toujou voye. Bonswa cheri. Bon, bonswa baby. Sa pase kote m depi maten m pa wè w konnen m pa wè w. Depi maten la m kanpe tou e panse m ap panse. Bagay la k ap domine m. Bon bebe kòmanse ap grandi. Bebe kòmanse ap grandi vre men kòm e pou mwen l deja ye, nenpòt jan sa ye m ap okipe l. Ok. Oh, m te mèt se travay machin oubyen dlo m al vann. Ok. Pitit mwen sanm li ye. M gentan wè yon bèl ti pitit la byen bebe. Bon e de bèl moun k ap fè l. Ah, bèl ti pitit la fèt non bebe. M gentan santi pitit la bèl. E pitit mwen. Bon, tankou ou menm, m poko janm wè moun anlè konsa. Mwen, sèlman m wap pede mache a pitit mwen nan vant ou. Wè li, e sa k fè m pa ka gen bèl lè avèk trak pepe a. E pa dat m rele ti gason la pou m fin moutre l on leson. Mwen menm, anyen m pa gen pou m fè k fè m chita la mwen menm. Chak jou m moutre l on leson, l pa janm ka konnen, l toujou la menm de leson.